Le très bien-aimé de la musique haïtienne, le saint de la musique haïtienne, li pa lòt ke Dener Ceïde du groupe Zafem. Nou kapab etone pa rapò a kalifikatif ke m itilize yo. Gen moun ki kapab twouve sa un peu drôle. Men kite m di nou, se youn nan atis, se youn nan mizisyen ki benefisye plis lanmou oubyen ki resevwa plis lanmou nan men piblik la. Gwoup Zafem nan, se gwoup ke moun yo bay plis lanmou e se de fason enkomansirab. M pral eksplike m pou m di poukisa. Nan jenèz gwoup sa, n ap pale de Zafem, depi o debi, moun yo te gentan akeyi l a bra ouvè. Piblik la te gentan resevwa gwoup sa, san yo pa poze twòp kesyon. Otomatikman ke yo tande Reginald Cangé, Dener Ceïde, moun yo di sa bon e yo kanpe dèyè l. Jiska prèv di kontrè, moun yo rete konfyan, moun yo ret kwè ke se youn nan gwoup ki kapab pote plis bagay nan ane k ap vini yo la pou biznis mizik nou an. Mwen di jiska prèv di kontrè. E sa tèlman ale lwen, nou kab remake gwoup Zafèm nan, pa rapò a tout pwoblèm nou gen avèk seri de moun, petèt pou oryantasyon seksyèl yo, dèfwa nou pa gen twòp detay, men gen de jès ke nou konn wè, nou di, a, moun sa sanble sa. Men, e sèlman Reginald Cangé, wi, ki gen dwa pou l ap fè jès kase zepòl sou stage. E sèlman Reginald Cangé ki gen dwa konpòte l nenpòt jan l vle sou stage. E pyès moun pa gen dwa di misye sanble X oubyen l sanble Y. E nou konn wè nan kòmantè yo, gen de moun konn ap di, e sèlman, e sèl atis nou bay dwa fè sa a. E sèl atis tòg yo bay dwa pou l ka kase zepòl li jan l vle. E nou kab wè sa a nan dènye moman yo la avèk sitou Clint ki se te korist o sen de Zafèm. Lòske misye te fè sòti medyatik e li te fè mansyon de Besti lè l t ap pale de Dener Ceïde, nou ka wè ki jan popilasyon an atrap misye. Nou ka wè ki jan pèp la li menm, li atrap misye. Atansyon! Pa vin site non Dener Ceïde nan vòk sal ou. Non! Pa vin site non mesye a nan afè pa w. Sa se yon lòt prèv ki montre nan ki nivo ke moun yo menm yo aksepte moun sila yo e yo prè pou ke yo rantre men yo nan dife pou yo. E sa pral pi lwen, nou kap remake, Clint non sèlman pa fè pati de Zafèm, e moun yo kontinye ap takinen misye, paske yo di misye pat gen plas li nan Zafèm. Misye pat gen plas li nan djaz la, on nèg gen tout vye jès dwòl sa yo yap fè, li pa gen plas li. Men pa kont, gen kèk ti jès tou, ti jès zepòl kase, ti jès labouyi, Reginald Cangé konn ap fè. Men yo aksepte l, paske moun yo konnen ke djaz sa li menm, li gen dwa pou l fè sa l vle, sa ki fè l plezi, e fanatik yo menm, yo ap pran plezi nan sa. Nou pa panse ke gen de atis la, gen de lòt maestro nan biznis lan, si se non yo ki te site kòm besti Clint t ap pale a, bagay la pa t ap fini konsa non. Bagay la pa t ap twò fasil konsa. Ann serye. Gen de moun la, si se non yo ki te site kòm besti Clint, oubyen Clint te di se besti, te site non moun sa yo, E kwè m si n vle, bagay la pa t ap si wo pou moun sa yo nan biznis mizik nou an. Nou konnen sa trè byen. Men mentnan, nou pral kontinye avanse pou n gade nan ki nivo djaz sa se yon djaz ki beni, se yon djaz ki jwenn lanmou piblik la, se yon djaz ki jwenn respè popilasyon an. Ann gade dènye moman yo la, lè Zafèm kòmanse ap jwe live, tout moun di, tout moun ap di ke Zafèm se djaz ki peye mizisyen pi byen. E se vre, mizisyen yo t ap touche pi byen nan Zafèm vrèman. Mizisyen yo, gig yo te plis elve pou mizisyen Zafèm yo reyèlman. Men sa moun yo pa rann kont, ke Zafèm tou se djaz ki t ap jwe pou plis kòb tou. Si gen plis rantre, se nòmal pou mizisyen yo menm, yo ta pral touche plis. La ankò se yon lòt benediksyon djaz la gen, yon nòt pozitiv, yon nòt ki jwe an favè Benca n ap pale de Zafèm. E dènye moman yo la, pa rapò a skandal ki genyen avèk lajistis kote yo mande pou mesye pa fonksyone avèk non sa ankò, lò ekip Zafèm Benn nan mande pou Zafèm ke nou konnen kòm djaz konpa pa fonksyone avèk non sa ankò. Nou kab remake kijan fanatik yo kanpe pou lapide Zafèm Benn, n ap pale de lòt Zafèm yo di ki gen non an avan ki te gentan trademark li. Nou kab remake moun yo ap di kot Zafèm sa soti, se jalouzi, se lanbisyon, se gwo kè ki pran yo. Kote yo wè Zafèm sa byen fonksyone, yo menm yo anvi detwi djaz sa. Moun yo pa menm teni kont de neglijans ki fèt bò kote ekip Zafèm nan depi o debi ki ta dwe gentan konnen non sa li menm li pa pou yo oubyen non sa egziste deja, fò yo ta panse fon lòt bagay oubyen fon jan pou yo kapab jwenn dwa nan men moun sila yo ki te gentan gen non an si yo te kapab achte l. Men, moun yo prefere lanse flèch sou Zafèm Benn olye moun yo gade neglijans ke ekip Zafèm nan fè patikilyèman Dener Ceïde paske li pat petèt pran chemen lajistis oubyen swiv sa lajistis te mande pou l fè yo pou ke yo te kab jwenn yon antant. E sa montre m ke lè yo renmen w pa bò isit, monchè, ou s on moun beni. Paske lanmou ayisyen ba ou, li ba w san mezi. Li ba w li san kondisyon. S on lanmou inefab. E mwen ret kwè ke Zafèm, Dener Ceïde e Reginald Cangé, yo benefisye de sa, men yo pa dwe abize de li non plis. Atansyon! Fò yo pa abize de li non plis. Paske, sa gen kèk jou la, gon dosye k ap pale zafè non an, èske Zafèm ap chanje non? Paske nou wè plizyè flyers ki sòti kote se Dener Ceïde and Reginald Cangé nou wè ki afiche. Se non sa. Nou pa konnen èske se òganizatè yo pa pridans ki fè l konsa, ki te gentan gen dil avè Zafèm, ki fè l konsa. Men, nou wè gen flyers la, non Zafèm lan pa afiche ladan l, se Dener Ceïde and Reginald Cangé. Poukisa pa gon eksplikasyon ki bay? Anpil moun t ap atann sa. Gen moun ki ka menm oze di se yon mank de respè. Men atansyon, èske fanatik Zafèm yo wè l konsa? Fanatik Zafèm yo, y ap di w pito, nou konnen trè byen, Reginald avèk Dener pa pale konsa. Yo pa kouri pale konsa, ba yo tan yo. Se sa lanmou an fè. E mwen kwè ke definitivman lanmou se santiman ki pi fò a. Se santiman ki plis presye a tou. Ann pa abize de lanmou moun genyen pou nou. Moun ki renmen w lan renmen l. Montre l lanmou an. Montre l respè ke w gen pou lanmou sa a. E mwen kwè ke ekip Zafèm nan, avèk lanmou popilasyon an gen pou yo, yo dwe l eksplikasyon. Men m pa kwè yo pral presipite pou yo bay yon detay la. M espere ke lè yo vini se avèk yon bòn nouvèl yo vini pou fanatik yo. Se sa n swete. Nou espere ke yo pote yon bòn nouvèl ki pral fè fanatik yo plezi, ki pral fè moun yo santi yo byen, ki pral fè moun yo santi yo kontan. Men ankò yon fwa, Zafèm se gwoup ki resevwa plis lanmou an selon konsta pa m. Se gwoup fanatik ki plis apresye l la. Paske, kwè m si w vle, menm si ekip Zafèm lan ta fè yon erè, moun yo p ap lapide l, kwè m, kwè m. Sa tèlman vrè, nou sonje nou sonje solo nan 100 Manti ke Dener Ceïde gen nan mizik sa a, ke li konpoze, ke li pwodui pou Disip. Solo sa a mete makiki deyò nan Disip. Solo sa a bay anpil mizisyen fil a retòd. Solo sa a fè yo kritike plizyè gitaris paske yo pa ka fè solo sa a. Solo 100 Manti a. E nou raple nou youn nan pi gwo clash ki gen antre yon mèt djaz avèk yon mizisyen an dirèk sur les ondes, se Gazzman Couleur avèk Makiki ki fè l. Kote Gazzman te menm parèt nan studio a, li pa menm salye Makiki. E nou raple nou kijan Gazzman t ap pale dwòl avèk misye pou di se solo sa k mete w deyò nan Disip, ou p ap ka fè l. Men, kite m di nou sa, menm solo sa a, Dener Ceïde ki te fè l an studio, nan live, solo a pa janm fèt jan li te ye nan studio a non. Men lè sa rive, fanatik Dener yo, oubyen moun k ap swiv Dener yo di, Dener modifye solo a. Yo prefere di Dener modifye solo a, olye yo ta va di ke Dener pa fè l. Non! Lòt moun yo, se kreten yo kreten. Lòt moun yo, yo pa ka fè l. Lòt moun yo, solo a kase dan yo. Men lòske se Dener Ceïde, yo di li modifye l, men lòt moun yo pa gen dwa pou modifye l. N ap dakò se live ka gen modifikasyon kanmenm. A wi, se nòmal, ka gen modifikasyon. Men poukisa modifikasyon sa valab pou Dener epi lòt moun yo nou pa vle dakò ke li valab pou yo? Paske gen yon paj TikTok mwen remake ki poste plizyè mizisyen ki fè bèk atè nan solo sa. E lè yo poste Dener Ceïde tou, ki pa rive fè solo a, ki pa repwodui solo a menm jan l te ye nan studio oubyen nan vèsyon studio Mizik 100 Manti a, moun yo di Dener modifye l, Dener entèlijan anpil, Dener modifye l. Èske nou janm wè Dener fè yon solo 2 fwa menm jan? Lanmou, lanmou. E jan m di nou an, sa a l pa gen manti ladan l. Dener Ceïde, Reginald Cangé, le groupe Zafèm an swa, yo benefisye anpil lanmou. E m espere ke lè y ap vin pale, lè y ap pran lapawòl an piblik, lè y ap fè yon sòti medyatik, yo pote yon bòn nouvèl pou fanatik Zafèm yo. Se sa n swete. E nou kwè ke se ap pou le byen de la musique haïtienne.